M poko ka wè anyen non. Tom. Ebyen si ou pap vin ak anyen la, ou toujou ap anmègde m. Pa gen lavi, pa gen lavi, depi w wè m vin la yon bòn nouvèl kanmenm. Ki bòn nouvèl sa? Ah, ou pa tande sa, Tom. Yè swa wi, pandan m dòmi m fè yon revelasyon men, m wè yo kenbe youn nan zanmi nou yo nan vòlè wi menn. Youn nan zanmi nou yo? Wi. M gentan wè sa, li pa lòt moun. Danje pou li. An palan de sa, kot kòman Danje ye menm? M pa wè Danje depi maten yo, bon yo kenbe l nan vòlè. Danje li ye, men se pou nèg ki depi l piti l ap vòlè. Depi l piti l ap vòlè. Ou wè, misye fèt on, misye ou wè lè l fèt? Li fèt avèk on men tou fèmen. Sa vle di vòlè sa. Li vòlè kounya sa li ye se on bag ki te gen nan men doktè a. Pandan l ap soti al tou vòlè l. Men an tou ret fèmen konsa. Danje on nèg ki vòlè li ye, m te gentan wè depi sou jan w wè fòm tèt li fèt la, l pa ka pa vòlè. M di w misye vòlè l ye, Danje pa danje, Danje depi w wè w fè rèv la, l pa ka lòt. Rèv ou, depi w wè w fè rèv la, reyalite pou l ye. Danje, Danje se on gwo vòlè l ye. Enben bon, bon, Tom ou pa menm mande m kiyès m wè nan rèv la. M gentan konnen Danje pou l ye, l pa ka lòt moun. Kiyès moun nan tou? Ou menm wi. Ou pa menm pa pale pawòl ou konn verite menn. Men jan m wè m di sa ou sezi a. Enben ou vòlè vre? Non. Non ou vòlè. Non, m te pran bagay. Talè. Nou pap kite sa pran lari menn. On sèl fwa m te pran bagay, pa t mwen k fè m te bay li menn. 1000 goud? 1000 goud twò piti, m pap pran l. A pa fè sa? Non, m pap pran l vre. Ok, m ap mete on bagay la. Mwen 300 dola, mwen m ale. Pa pale sa pou. M pa ret kot vòlò ye.